Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè n ap tande m nan e kote ke n ap tande m nan. Gen yon videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo a, an konprenan ke mwen menm, etanke polisyè, yo di ke m ap sèks avèk yon moun ke mwen nan filme m. Mwen chwazi fè videyo sa pou m demanti nou. Videyo sa, li pa t mwen, li pa mwen e li p ap janm mwen. Pou jiskaske Jezi vini oubyen mwen menm mwen ajoune avan l vini. Ke Bondye kontinye beni m nan fason ke l beni m. Yeah, m fè yon videyo a inifòm TikTok. Yo pran l sou stati m, ok, sa pase, yo pibliye l. Certes, j'assume ma responsabilité. Men, videyo sa n ap pran, n ap fè pwopagann, n ap di se mwen menm ki ladan l lan. Nou gentan fè l. M aksepte l. Bondye ap ban m kouraj pou m viv nan peyi a toujou. M ap rete, pa gen pwoblèm. Sèl sa m ap di nou, videyo sa pa mwen menm, m di nou li ankò, e l p ap janm mwen menm. Se sa m te gen pou m di nou. Mèsi. Sèlman nou wè m? Ok. Mèsi anpil lasosyete. Bondye beni nou.